mwen, bonswa. Bonswa. Ya, donk mwen wè ou Jakmèl, yon aktivite k ap pase Jakmèl la la. Donk sa fè m plezi. Ou ka ba nou yon ti enfòmasyon, donk nou wè ke w ap fè yon travay ki trè agreyab. Wi, alò nòmalman n ap salye w avan tou. Pou m byen di w, nou soti Pòtoprens, nou vini Jakmèl, jodi an se premye me, nou vin bay ti pèp la plezi avèk sa ke nou pwodui e n ap degaje nou. Ok, di nou non, kòman ou arive konstwi jan de materyèl sa yo? Donk mwen wè ou gen bakolodè, ou gen kamyon. Wi, se pwodui pa m. Alò, se yon ti bakolodè epi yon ti kamyon ki konstwi avèk katon. E se depi tou piti, kòmsi nou nan aktivite sa, depi tou piti n ap fabrike ti machin, epi nou rive nan nivo sa la, nou fè yo fè mouvman, pele, ranmase sab, lage nan kamyon an. Se jan w wè l la, konsa, nou fè l fè mouvman, nou fè yon manèt pou manevre yo toulède, yon sèl manèt pou yo toulède. Ok, donk, pou pale de manèt la, donk mwen wè ou fè yon travay ki fantastik menn, ki vrèman pwofesyonèl, malgre ou pa gen ase dankadreman o nivo materyèl pou ke w te kapab reyalize jan de travay sa yo. Pale nou non, kòman w fè manèt sa? Wè, alò, manèt la, nou fè l avèk batri, epi batri, nou fè bouton yo avèk jilèt. Machin yo, nou itilize ti motè DVD, radyo kasèt, ti motè ki konn ap vire yo pou fè mouvman yo. Enèji ke nou itilize se batri laptop, pil ki anndan l yo, epi nou fè koneksyon pa nou. Pou ba nou vòltaj nou bezwen epi pou ti motè yo. Non pa m se Clayson Davilma. Nimewo telefòn mwen se 39 93 21 99.